Jan 3:16, Bondye di yon pawòl, Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique. Alò, youn nan bagay mwen toujou ap di, e an kreyòl la, di Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl grenn pitit li a vin mouri pou mwen menm ansanm avè w sou lebwadikalvè. E, alò, youn nan bagay nou toujou ap konstate, yon moun ki pa chèche depi kounye a pou w goumen pou w fè volonte Bondye, ou gen yon gwo pri a peye. Se sa k fè ou menm ki poko vin jwenn Jezi, mwen anonse w, ou menm k ap gade videyo sa la, mwen anonse w, kouri vin jwenn Jezi avan lè a rive, avan l twò ta. Paske si Bondye li menm li dakò bay sèl Jezi, sèl inik pitit la l genyen, li dakò bay li, bay li an sakrifis. Men e nou menm, poukisa n ap fè tèt di pafwa nou bay tèt nou pwoblèm? Bondye bay sèl grenn pitit li a an sakrifis pou mwen menm ansanm avè w nou te gen lavi. Men apre Bondye fin bay sèl grenn pitit li a an sakrifis, kounye a èske w ka poze tèt ou kesyon pou w di, bon, si Bondye bay sèl grenn pitit li an sakrifis, bon poukisa nou pa vle sèvi Bondye? Poukisa nou pa dakò sèvi Bondye? Paske yon sèl fason ou ka peye, ou ka di Bondye mèsi, ou ka adore Bondye, ou ka remèsye Bondye pou favè sa l fè nou, se pa adorasyon nan travay w ap travay, nan tan w ap envesti kay Bondye. Paske se li menm sèl ki dakò mouri l bay sèl pitit li a. Pa gen youn nan nou la, pandan m ap pale ansanm avè nou la, ki t ap dakò gen yon sèl grenn pitit pou nou te bay li an sakrifis. Never, nou pa t ap fè sa, paske nou pa t ap gen kè sa. Men Bondye dakò bay sèl inik pitit li a, ki se Jezi, an sakrifis pou mwen menm ansanm avè w nou gen lavi. E sa k fè m vin di w jodi a, pa tande sa moun ap di, pa gade sou sa moun ap fè pou w pa sèvi Bondye. Paske deyò a, se vre, gen anpil moun k ap fè sa k pa bon, men gen anpil moun tou k ap fè efò. Mwen, m se youn nan sa k ap fè efò yo. E sa k fè m vin di w, pa rete tan ankò. Vin jwenn Jezi avan twò ta. Moun ki gentan kache anba zèl Bondye, ou p ap pèdi lè move jou yo va rive. Paske Bondye fè nou konnen, se lè tout bagay fini, pral gen manje dan, pral gen tranchman. Ou menm ki poko vin jwenn Jezi, frè m, sè m, pa gen repantans apre lanmò. Depi w wè w gentan fin mouri, pa gen repantans ankò. Se moman sa pandan w ap viv la w ka repanti de tout peche, de tout sa w fè k pa bon. Ou ka konvèti, ou ka vin jwenn Bondye. Kite peche, vin jwenn Bondye. Mwen vin di w, pa tande sa moun ap di. Pa gade sou sa lòt moun ap fè, ni pa al koute sa lòt moun pral di, e ki pou fè w pa vin jwenn Bondye, ki pou fè w pa adore Bondye, ki pou fè ou lwen de Bondye. Pa tande sa moun ap di, paske toutotan n ap viv, moun ap toujou di, moun ap toujou pale. E anndan legliz pafwa, w ap wè anndan legliz ap gen moun ki pa dakò mache jan Bondye mande yo. Pa gade sou moun pou vin sèvi Bondye. Paske se sa k fè Labib fè yon gran diferans pou l di konsa, sali a e pèsonèl li ye. Sa vle di se w menm menm avèk Bondye. Ou wè lè jou a va rive, ou p ap ka al kanpe pou w di se paske w te wè jan legliz kounye a yo ap fonksyone ki fè ou pa t vin jwenn Bondye. Ou p ap ka di sa paske Bondye konnen egzakteman kisa vrèman vre ki bloke w la. Se sa k fè, fè efò anvan lè a rive. Kouri vin jwenn Bondye, soti anba malè. Konsa ou va padone de tout peche w, ou va padone de tout mal. Vin jwenn Bondye, pa rete tan ankò. Mwen renmen w nan Jezi, e sèl ti mo sa m te pote pou ou. Jan 3:16, Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique. Sa vle di, li bay sèl pitit li a pou mwen menm ansanm avè w nou te ka gen lavi. Si w wè m la jodi a, se paske Bondye te dakò bay pitit la. Si w wè w la tou, ou pa etène sou kabann lopital, ou pa malad, ou pa nan sal doperasyon, se paske Bondye te bay pitit li a an sakrifis pou mwen menm ansanm avè w nou te kapab lib. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Mwen renmen w nan Kris. Ou konnen, e jan l ye deja, n ap toujou pote yon mo de ankourajman pou ou, pou nou ankouraje w sou wout la. Ke Bondye kenbe w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Mwen renmen w nan Jezi, se frè w Etienne. Pa bliye, abòne, pataje, epi konsa, w ap wè nou plis. Ke Bondye beni w.